el mejor hijueputa presidente que ha parido América Latina. Y si te arde, rascate, porque no es opinión, es realidad con pruebas. Agarró un país hecho mierda donde los mareros mandaban más que el presidente, donde la policía pedía permiso para entrar a los barrios y los políticos se hacían los huevones mientras la gente enterraba a sus hijos. ¿Y qué hizo este cabrón? No salió con discursos de víctima ni con lágrimas de cocodrilo, se amarró los huevos, sacó pecho y les metió estado por el culo a los que creían que eran dueños del país. Construyó una megacárcel que da miedo solo de verla en foto. Y mientras tanto, levantó escuelas, hospitales, bibliotecas y parques. ¿Populismo? Populismo será la mierda que hacen los que prometen paz y terminan negociando con criminales. Bukele no negocia con ratas, las encierra, las calla y les quita el micrófono. Y claro, los mismos de siempre chillan que la democracia, que los derechos humanos, que el autoritarismo. ¿Sabés qué es autoritarismo? Tener miedo de salir de tu casa a las 6 de la tarde. Eso sí es vivir en dictadura. Bukele ya era millonario, no necesitaba robar, por eso no se le arrodilla a nadie. Y por eso lo odian los corruptos, los vividores y los analistas de escritorio que nunca han pisado una calle sin escoltas. Este no es un presidente, es la nueva vara con la que se mide a todos. El que venga después, que se aguante la comparación. Así que comentá si estás con Bukele, compartí esto pa que reviente el algoritmo y mándale este video a todos los que siguen creyendo que gobernar es pedir permiso. Porque América Latina ya no necesita títeres ni payasos, necesita lo que Bukele tiene: huevos, decisión y cero miedo. Sa yo gen pou fè lakay yo. Mesye, kòman nou santi nou? E m te wè, lè Wilson Isidore te fè gòl la, kòman Barbecue t ap danse. Kòman Izo te kontan. Kòman Lanmò 100 jou te kontan. Mesye, si nou renmen bèl bagay pou peyi a, mete zam sa yo atè. Si nou pa ka bay, si nou pè pou nou bay lapolis, gouvènman an, pran temwen avèk nou, pran de twa moun avèk nou. Al on kote, sanble tout, mete gaz sou yo, ba yo dife, mesye. Mesye, Ayiti, se peyi nou li ye. Ayiti, se pa pou mwen li ye. Ayiti, se pou nou an jeneral. Tout sa t fèt byen, se pou Ayiti. Men tout sa t fèt mal, se pou Ayiti. Mesye, silvouplè, pran konsyans. Pran konsyans. Boule zam yo. Oubyen remèt zam yo. Paske nou gentan fè kont kòb nou avèk yo. Silvouplè, mesye. Silvouplè. Mwen menm, m se nèg sou komin Kabarè. Si pou m al lakay mwen, m pa ka pran avyon pou m desann Okap. Se nan kapital peyi a pou m pran avyon pou m desann. Men malerezman, m pa ka desann. E pòt la fèmen, m pa ka desann nan kapital peyi m. Pran avyon desann Okap, m pa gen kòb pou m pran avyon vin lage m sou komin Kabarè. Kisa nou vle fè m? Kisa nou vle fè la? Nou vle fè m rete deyò deyò nèt? M pa moun Okap. M pa moun Okay. Èpòt Okay la, èpòt Okay, Okap la, li se pou moun rejyon sa yo. Men, mwen menm se moun Lwès mwen ye. Silvouplè mesye, m mande nou ouvè peyi a pou tout bagay fonksyone. Pou jwè seleksyon yo Nason, Wilson Isidore, pou tout seleksyon an al Channmas, pou y ap mache Channmas, pou bis al pran yo, pou yo fè defile anvan y al nan koup dimond la mesye. Silvouplè mesye fè sa pou mwen. Eskize m mesye, e pa pou mwen n ap fè sa. Fè sa pou peyi a. Fè sa pou peyi a. Fè sa pou peyi a mesye. Mesye, m ta swete ke moun ki tande mesaj sa a, pou l ta fè l pase al jwenn tout nèg sa yo. Voye l ba yo mesye. Mesye, s on sèl Bondye ki fè nou. Nou tout se pitit Bondye. Sispann fè san pèp la koule. Sispann pran milyon goud nan men moun pou n al touye menm koulè po nou, menm moun ki sanble nou. Sispann fè sa mesye. Ayiti se pou nou l ye. Pa kite Ayiti peri. Ke Bondye beni nou.